baby. Ou konnen lè w ap bwè kleren, li pa fè m byen. Ou pa oblije ap bwè kleren toutan, baby. Lè w bwè kleren an, li pa fè m byen. Non, baby, pa fè sa, pa bwè kleren. Ou konn kòman sa rele? Enhen, kòman l rele? Sa rele son son. M konnen son son l rele, men lè w ap pede bwè kleren an, li pa fè m byen mwen menm, ou pa sipoze bwè l. Waw. Ou bèl wi. Mèsi. Men m pa vle w bwè kleren. An pasan m gen yon pawòl pou nou pale. Wi chèf leta. Paske m gen yon matant mwen ki lòtbò, so li t ap voye yon bal pèpè pou nou te ka vann. M pa konnen si se t ap yon pwoblèm. Kisa w di m la? M gen yon matant mwen ki lòtbò, l ap voye bal pèpè pou nou vann. Poukisa w pa fè matant ou yon fil pou nou pito? Kòman yon fil pou nou? M t al vann kleren deyò a. Ou t al vann kleren. Bagay kleren sa m di w sispann avè l. Tout pawòl w ap pale se yon pawòl kleren, kleren. Mwen di w non! Ou oblije tande. Di matant ou an pou mwen pou l voye yon bal kleren. Retounen nan kò. Kòman bal kleren? Ki moun ki ba l dwa pale konsa? Bal pèpè. Yon bal kleren. Manman! Manman frenk! Manman!